Kòman? Ba l tande. Pa gen pwoblèm. Ban m ba w tande l akapela. Sa yo panse a pap janm sa la. Yo di yo bon, nou kite bon dèyè. Sa yo panse a pap janm sa la. Yo di yo dous, nou kite dous. Bon, Daddy Mike, se pa yon aza, n salye tout moun k ap gade nou. Satelit TV, e Daddy Mike machann rara, li vin kòmanse pran pou l vann li depi nan studio. Pa gen moun ki fè sa. E l vin pran yon gwo dyab. E enpresyon m, se pa yon aza, n te travay epi n ap benefisye fwi travay nou menn. Donk, sa e twokèt la samdi epi samdi ba yo ap kòmanse. Jan Bruno Solo di a, e chofe n t ap chofe samdi sa. Ou konprann, samdi etwal mèt pare kò l. Epi yon rara pot moun pase tèt li men li pa pase ti ray. Gen 3 mizik e nou pa ka di youn pi bèl ke lòt tèlman tou le 3 mizik yo se hit. Ou konprann? E sa n te pèdi nan longè n ap tire l nan lajè. Ou konprann? E 2020, ba yo, gen moun ki te kontan. Gen anpil ti dyab ki te kontan. Epi 2021 an, resif pi rèd. Ban m di w non, m wè solo a lage ankò wi la. Bon, ou konnen, bon, nou toujou kenbe. E sa vle di, bagay nou fè yo, yo pa difisil, men nou fè yon pakèt diferans ladan yo pa rapò a sa lè nou te piti nou te konn fè. E depi nou vin nan tirayè, se lòt bagay n ap fè. El Bruno, nou ka wè anpil fatig nan zye ou. E sezon fèk kòmanse. M gen 15 jou la, m prèske pa janm dòmi. Sa w regle konsa? M te nan studio la jedi pase, m fè jounen. E vandredi ankò. Dènye repetisyon nou? Non, sa se te avan, semèn avan m ap pale w la. Ah, ok, ok. M te nan studio avèk yon gwoup Ti Gwav. Apre sa, m al nan repetisyon. Apre sa, m al nan aktivite Pòtoprens. Dimanch, m Pòdepè, m fè 3 jou Pòdepè. M vini mèkredi. Mèkredi, m tou vin la nan studio ankò. Apre sa, jedi, m vini nan studio, m al fè demanbre, m tounen nan studio ankò. Samdi, m fè wikenn, rara, epi bon. Valè moun, e lè m di valè moun la, se pa valè moun ki egziste, se valè chak grenn moun genyen. E enpòtans. Ankò, nou, enpòtans moun, epi ankò nou ekri Sispann fè bif. Ah, ou fè 2 mizik ane sa? Wi. Ok. Ou pa wè moto pa fè anyen? M pa konn sa t koz. Malgre gen k lage wi. Gon pakèt ti dyab ki lage, yo mèt pwòp. Yo mèt ben yo pa ka pwòp. Bon, mwen men djòb mwen m vin fè la mwen menm. Ou konnen bagay yo pa gen sèvis ladan yo. Chen tamaren pa sòti ou konnen. Ane sa m ap bay nouvèl gwo wòch kout men. Ou konnen, pase pran nouvèl gwo wòch a chen tamaren, pase pran m m a pase chache w. Ou konnen dirijan chen tamaren se menm dirijan nouvèl gwo wòch, ou konnen prèske menm kote a nou ye. Men sèlman nou chanje non men se yon sèl bann. Ok, ok. Mèsi bokou. Nèg anfòm, nèg anfòm, e n ap travay. E nou menm, zafè tirayè nou pa nan, jan w di an, n ap limite yo, dotanplis n ap ba yo limit yo. Paske nan nivo bann nan ye a la, pa kanpe devan nou, pa kanpe dèyè nou, kèlkeswa bann nan. Bon, m di w, ki kote bann nan jwenn enèji sa a? Piske lane dènyè pa t gen rara, e mwen ane sa a, bann nan sanse nan premye sòti l la, l byen sòti. Anpil moun ap pale de li. Kote nou jwenn enèji sa a? Bon, depi 2019, bann nan tèlman gon volim, se sa fè yo di pi jèn mayestwo a pi fre a. Se pa mwen ki di l non, se sa yo di. Menm son lari a, sitou Black Camino toujou di l tou. E 2019 se yon lòt bagay. 2020 an, 2021 an, n ap fè yon lòt bagay. E w ap wè bann nan gon pakèt jèn mizisyen ki ladan l, yon pakèt timoun, w ap konprann. E nèg ki pi aje nan bann nan, ki se nan mizisyen van yo, se Claude. Aprè se yon pakèt jèn timoun k ap viv, w konprann. So, se yon bann, pi fre a, pi fre a. Se yon bann, w konprann, yon pakèt jèn ti gason. N ap fè yon lòt bagay. Pa gen pwoblèm, men. Ya, pa gen pwoblèm non, men nou vrèman kontan ou pase nan kay la. E n ap travay. Ou konprann? E n ap travay. E nou fèk Kot bas la, kot bas la, pa la? De timoun. Kot bas la? E ba yo, e ba yo. E bas, kot bas, oh, bas. De timoun. Bas, oh, mesye. Nou gon gwo, nou gon gwo responsablite devan nou la, mesye. Nèg ki t ap jwe bas la, e pa nenpòt moun li ye. Dayè, si nou tande bas tirayè, n ap wè l pa menm jan ak tout bas. Kòman nou ye, mesye? Nou pa pli mal, non. E kòman eksperyans lan ye? Se premye eksperyans nou nan rara? Wi, sa e premye ane nou. E ki moun ki zòn nou ye? Donk mwen m soti Kenskòf Dwèt. Epi bon, e m ka di se Bruno ki mennen m Leyogàn. Konprann? Donk e premye eksperyans mwen, men sa m ka di e tout moun. Donk e nou pa sèlman mizisyen rara, sa vle di kote yo mete nou an, n ap pran fòm nan. Bon, m di w non, rara gon lòt reyalite. E ou ka konn jwe mizik, men gen de pakou ki di. E ou gentan tande yo deja, menm si w poko fè yo. E èske w panse ke w ap a nivo pou ke ou pran lari avèk bann nan? Sèl sa m ka di, e jan tout lòt nèg yo kòmsi yo konn ap di, e pakou yo di yo sesi oubyen yo sela. Men sèl sa m konnen, depi nou la, se yon djòb nou la pou n fè, n ap fè l kanmenm. Menm ke l di, bon, ou konnen pa gen anyen ki fasil. E premye a nou poko wè non. Nou poko wè, ou konnen, men kanmenm, n ap degaje nou, n ap fè sa n kapab. Yes. E non w se kiyès, hein? E non m se Jean Carl Edouard. Jean Carl Edouard. Wi. Yes. Lòt bas la, kòman nèg ye menm? Nou byen gras a Dye. Ou se nèg Kenskòf tou? Non, m se nèg Okap. Nèg Okap, ou se mizisyen e tirayè. Se premye eksperyans ou nan rara. E kòman ou gentan wè bann nan? Non, se petèt dezyèm eksperyans mwen. Malerezman, ane pase, m te nan Sacré Cœur. E sezon an pa t fini. Ok. E m te pran direksyon Tirailleurs de la Garde, m te kontinye eksperyans yo. Ok. Pou m di an gwo, mwen lakay mwen. Mwen lakay mwen nan Tirailleurs de la Garde, mwen santi m alèz lè m ap jwe, tout moun ka wè l tou. Mwen trè trè alèz pa rapò de pèfòmans mwen, sa m ap ofri a bann nan, a fanatik yo tou. Ou se kiyès? Se Bass Sendel. Bass Sendel. Mèsi bokou. Mèsi. Bon, Dadi fò m di w byen, ou konnen, se ane k ap monte e ke fòk pwogresyon an fèt. Nou te an 2020, lane dènyè, kounye a nou an 2021. M panse ke fòk pwogresyon an fèt paske gen yon chif ki moute, ok. Ane pase vrèman vre nou te fè remontada ke kowona te gate sa nan men nou, ok. M panse gen anpil moun ki te di konsa fòs e remontada a li toujou la, ke mwen menm mwen te di m ap sirpase sa m te fè an. Imedyatman vre m travay. Bon tout moun yo apresye sa, e pa dyòlè, yo apresye e yon tèks m ekri ki se pran limit ou, mwen kwè ou tande l, m panse ou elabore tout bagay, ki tout mesaj ki pase nan tèks lan, m wè, m santi ke ou apresye sa. Limit devan, limit dèyè, pran limit ou, limit agoch, limit adwat, pran limit ou. Limit devan, limit dèyè, pran limit ou. Limit agoch, limit adwat, pran limit ou. Si ou vle diskrimine yon moun, w ap di y ap fòs sanble. Ginen yo la y ap kontinye travay pou met rekò, SLL pran limit ou. Machann rara kòmanse vann. Si ou vle diskrimine yon moun, w ap di y ap fòs sanble. Ginen yo la y ap kontinye travay pou met rekò, SLF pran limit ou. Chak sa nou fè yo di n pa ka refè yo non. Daddy Mike, machann rara. Chak lè n panse n voye al panse. Chak lè n ekri n voye al reflechi. Chak sa nou fè yo di n pa ka refè yo non. Nou moute yo nou depase sa. Chak lè n panse n voye ale panse. Chak lè n ekri n voye al reflechi. Bruno Solo e chofe l t ap chofe samdi. E samdi k pral gen bagay. Piti l piti. Tout ti dyab yo e kò nou. E ansyen gwo dyab yo black. Tirayè nan zòn nan kanpe lwen, pa limit ou. Tirayè nan zòn nan kanpe lwen. Pran limit ou, pran limit ou. Jackson Augustin. Pran limit ou, pran limit ou. Men solo, men solo ane a. Sa bon fèt non? Ay Bruno Solo? Ti Mike machann yo. Ou gen bagay pou vann ane a.